Mi se reme asama avek konti pitit ki gen 16 l ane, men reme sa la depi nan l ane 2023, Desembe kap vini la, ral mm -hmm. fe enan, debi yo ansan. Jen gason an fe kwe ke para demwazel la okouran ke yo amoure. Ti si moun yon ka reme, men se tiki shoy la bou yo ba fe. E debou nan reme wapen tiki shoy. E mm -hmm. fo debou fe yon, fo fe lot la wey. Pase se nan pase me, pase me, pase me, epi pase, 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 epi ou tou pase. Nan Jérémy, sityasyon an komplike, la polis di la ptravay, se poteje la poteje, se sevi la psevi. Li pa nan ans. Se ka jen nga san sa, ke nou pral prezante imaj li la, medan matmoazèl zè mesye, ebyen ti tonton sa wap gade la, Yre le Jackie, le Gavin Delaney, le jeune Aristation, la Grandance, et spécialement nan Commune Pestel, mm. d'après Force L'Audio, Jackie, li remè ensem avèk anti-demoiselle ki pok o gen 18 l'anè. Mm. Ok? Aki spi gwa remati mm. moun mm. ki po o gen 18 l'anè. La polis sa parè tou. La polis ka harè tou. Non, nè respecte lignoun, manan mm. zou kiki. Nous, nous d'accord, ok, c'est très bien. Mais mm -hmm. c'est vraiment ça avec un petit petit qui a 16 ans. Mais, remet ça là depuis dans l'année 2023. Décembre, quand est venez là, vous avez fait un an. Depuis, vous ensemble. fait un an. Les fait quoi que les parents de moi-même sont au courant que vous avez amoureux. Si vous avez fait mais c'est peu, mais c'est un petit peu qui a fait. C'est un petit peu qui a fait un petit peu. De pou fè yon, fò fè lot la we Pase se nan, pase me, pase me, pase me E pi pase, pase, pase E pou tout pase E kon sa baye la e Donk mm -hmm. la polis arete Jen Gasson Poutet li nan zonkiki ou pakage 22 lane, wapreman vek oti moun Ki genye 16 lane Se pa posib La polis li men mi me di, la pit lot nan de zon Nan departement kè dan spè ya E fòk mwen di ou tou Yer, toujou nan Gradans nan vile Jeremie, ou konen yate genye kesyon balon do, vini si, si patati patatik oui. patatak, ou plis panatik pase, mwen patelman kon moun yo tre liye. Eme konya la, ou konen, anayit si nou toujap fe diskisyon pou kesyon match. Oui. Eme sa ki pase nan dosi a gasom, genye dejen gasom, nan ke, na kesyon balon do, yo pete goumen, vini papran balon do a. Alirizman, anpil moun te swete sa sitou na peyida itik anpil fanatik, mm -hmm. ebya gason mwen, demesye sa yo, yo tapra alpete batay. Mm -hmm. Goume, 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 youn kebe loti model nan tsi koulout li. O kon se ti paye oh. ki sansibwe, debo nan de pou pran kou nan tsi koulout ou. Se obe yu, pa gen gwo gason wakon nou. Oui, oui. Debi de, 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 de ou yu ven la ou feb? Nan, ah, la e feb la stout gason. La, oui. mèm sou te de gason an ta bat fè depil, ki ou li pou mba e la, se ou be il yo, ou pa ka bat ko, se pou se. Non, pou enfèbli. Eksatèmen, ebyen eh gason mwen, yo te oblige kouri l'opital ansam avèk jen gason sa, ou tal Branson, e se l'ot ki morde l la ou ka l'opital lavel, pasè dou lè an gason se pou tout. Gason se vwe ke l morde l la da, mè li konè, se pon dou l ou kapab supote, Eh bien, yo te obleje kouri l'hopital pou al pran son pas se ti eleman tap soufri an pil. Dok nou espere ke mi se ritounen nan ita normal li, dou le apase. E pou jan diskisyon sa ou pa kontinye pas se nan peyi da iti, moun kontouye moun nan kesyon match. Ta jo, ta jo. <laughs> mm, mwen men bolak aipam de goun goup fanatik goun le real ansam avek ekip poki nan goun ki se fanatik real Non, se pat real ki tap jenon, se Barcelona kap jen seman vek on lot ekip. Men li men li se real, li ta avle pou yo bat real. E pi, gon penalite ki choute, e pi penalite apak gol. Koun ya fanatik real la, yes, si kontan. Lot la zi talen ba e klatete tout la. E zan mi teget an amel, oui. Ou, sak fanatik, fanatik fou. Wè, tout moun wè lè, omwè, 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 mèm match la yon pa fin gade, tout moun sezi wè lakay yo. Mèk mwot wè yon imaj wadim, e sa imaj sa minbou. Aha. Wè kyes? Au? Reflechi, reflechi. Ale, ou baka bakon ki moun sa yo. Aisyen? Ou ya aisyen? A yon bou yon dominiken koma? Nan mou chayiti.

Mè, mpa... E de mpè di lou bokote yo, yo kouche ate. Se sa. Tak pase, se de moun ki vin chèche yo servisyon, mpa, mpa wè non la, mpa wè kle, no? opa, opa we we kle moun, bon, non? Mpa wè kle ti tout. Mpè mpè di lou, se do menk, mpè di lou, se do menk, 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 26 oktob 2019, plis pase, yon dizen etidyan tamen yon grev grangou debi 14 jou pou egzije demisyon prezident Jovenel Moïse epi chavire sistem peze sou se sa, epi sa se te etidyan yo ki te kouche ki tap manifeste. Map chache yon ti manifestasyon kon sa, pardon, map chache yon ti grev kon sa, mba ka jwenni ti grev la ma kous. Mm. Grev grangou ki tap fèt nan peryode Jovenel Moïse, grev grangou. Ou pa ta bil liv den. Se te e mem grev grangou te kon fèt? Ale ki le menm grev, menm mò grev la moun yo pa kapononsen nou denonjou. Sa bon. se 2019, oui. Koun ya son moun al fè grev la, yo e kapononsen pou se ki la yo anpil la. <laughs> Ebyen, eh yo fpase anviron 24 chou, se te etidye ou ki tap fè grev grangou nan fakilte doa. 24 jou pou fwase yo Moïse. <laughs> non men, men jodi a la, e, nan fakulte doa, bon, jodi a la, oui. li yon seman difisil, pwoske, yeah. eske li etudye sa wakal kal nan kou, nan jodi sa mkakali. Ki tem fin boze, anou, ki tem fin boze, anou. E 24 jou, yo pase san manje nan fakulte doa, yo fe grev pou fwase jovenel kite pou vwa. Ebyen, 5 novem, yo te deside kampe grev la, Selon yo mèm, chef l'Etat, Jovenel Moïse, te, ta plis prefere yo mouri Grand Gou, <laughs> kel te, te demisyonè. Ebyen, etidien o leve, Grave Grand Gou a, yo ramase paket yo, yo rentre la kayo. Me Grave Grand Gou a, se te pou ki sa? Se te pou demisyon Jovenel Moïse, se te pou krasè sistem, se pou yo te kapap jen dravay. Moun sa ou pa nan l'ekol, do a anko. 2019 à 2024, ça a fait combien d'années Environ 5 ans. 5 ans Oui. avait dit là, il supposait qu'il a fini, etc. Mais tout ça, c'était pour qui ça, ça Je dis... A... Non, parce que un bon temps, la faculté va fonctionner, les Ça, ça c'est l'autre bagaille. Instabilité, gang patati patata, barricade levées, puis les amis Mais qu'on y a là Si tu as grave, c'est qu'on y a a supposé jouer le monde, ça a pour mobiliser pour manifester, pour changer. Ça veut dire tout ça, c'est pour ça. <laughs> mwen ba fana ti si pou mouvment, ti si tip de mouvment sa yo. E mwen ba se fok toujou gen mouvment ki fet. Men, Kler. se pou fok toujou gen mouvment ki jen. E mwen ba se ke, onen ki etudyan, e depen da mwen de so ap apren nan, goun konsyans kap fe won vi pran la wiyan. pou manifeste poske ou komprende nan ki situasyon e ou komprende ke moun paloui viv kon sa e se konsen sa kwa la fwo pren la ou ya. Men pren la ou ya se pa pou pren la ou pou exije de post pou di mba vle entel nan tel post, mba vle entel nan tel post mba se se pren la ou ya pou exije de, se de servis. M vle tel servis, m vle ke l'Etat foksyone kon sa, m vle ke l'Etat bay tel lot servis ke Objektif non, nan ta suppose vize de servis Ou liye de personaj Ou ben sistem nan ou liye de gren moun Mwen mam fanatik, ah fok intel pa la Gren intel, bon ki sa gren intel Represente an nou sistem mm. Ah fok intel pa la tel, tel pos Bon an realite, ki sa gren intel represente nan pos Nan fonksyon vri si, Alors se gon sistem ki la Tou an lontan Nan pa fè de manifestasyon Kont moun, men pa fè de manifestasyon Kont de lide, kont an sistem Kont an pratik contre une politique qui parle bon pour nous si nous fait faire manifestation nous dit nous avons veut tel politique nous pas faire tel idée émerger dans pays nous pas de tel pratique politique Donc, le problème qui est à résoudre parce que plus monde qui sont à prendre la rue et t'est ca un résultat si nous te mettre pression nous dit faut que manger pour manger, manger faut que investissement qui fait pour avec dans e, e, l'agriculture dans pays C'est parce que si ça on fait beaucoup plus si systématique

pour qui ça va te passer 90 jours Parce que lui-même, lui-même, il a faut agir ensemble avec elle, puis passer l'autre qui était là, en fait, qui la même équipe avant là. Vous comprenez Si moi-même, avant maquille, nous avons manifesté pour y'a bagaille. Et puis voilà que, je viens de dans la position pour ça, nous avons manifesté, il est capable de river réaliser. Et puis, je suis arrivé, vous faites pi mal passer l'autre qui était dans l'espace là. Je suis supposé, sadique Ou suppose pis sa dik ave mwen ke lot la? Paske mwen kon situasyon, mwen e kon nemi zen ou te pase nan la ria, nou soti nan espase kote problem nan ap sakaje mwen nan blok la. Donk mwen suppose ge plus konsyans pase lot sakte la, men malerezman nou manifeste pou yo mwen. Ou manifeste on pou an gen objektif. An gen objektif, an gen mwen gen objektif. Efektif. Je konen ke... nan aniversite publik lan, sa arriva an pil, e genne nek ki vreman te kon gevo nan men poutet sa, kritik sa yo, se ke, tou ap nek ap reproduyi sa ou te kon reproche de moun avan. Avans, te yat reproche ke Claude Joseph te van batay 2004, li jere tet li, avek Etasuni, avek la sektor privé, li fay etude lot boa, li vin men profesyon Etasuni, li jere tet li. Men, ou menm ki vin ap re ya, On entraîne un mouvement pour faire exactement même ça. Même bagaille là. OK, on entraîne un mouvement, ou je n'en boussois à aller Belgique, ou aller à l'université Louvain, et puis là, retourne, retourner, ou papa, pas que l'on pour pour, toute bataille est finie, on n'a pas intéressant encore, on a un job ONG, pour café ait Donc, il n'y a pas vraiment une question de remettre, comme si poser problème système, non, vraiment, il Donc, c'est toujours même bagaille là, reproduit. Ça, on moun t'a fait que n'y a C'est toujours même pas à retirer puis au bon mette pied pour me m'gagoter tout. Donc ça a passé en de l'université en pile tout. pile étudiant vrai en de l'université. C'est conscience qu'on parlé Yo bah, elle a changé, Mais, gan, lot, ne ba pas a la changé vrai. Mais gampil pile neg, surtout neg qui dans le vent ou mm -hmm. tout. Neg yo se de gérer et ce que le neg la fin dans l'autre position. Li pana a fait bataille encore, du ou l'i fin grand monde, il pana bataille encore. Exactement. Le, si son seul vie gagne, il a abjere il a bataille encore. E gwa bagay yo toujou fè. Gwa bagay yo toujou fè. Markus, si nou nou batay kontyon enmi. Ok, nan batay pou an chanjman. Nan batay pou gen manje nan peyi ya. Gon gouvenman ki la. Batay la gen defaz la dan. Si, pon nan nan manifestè ya. Nou wè gouvenman. Di, li gen proje. Ok. pou l'ede peyizan. Nou wè, oui, la pachete materyel, pou l'pemet peyizan kapab fè plus manje. Li mette bank agrikol kampe, la binansam avèk semanse. Nou wè gen oui, avansè sa yo kap fèt. La, mpa ka nan kontinye manifeste pou malrive nou kaf pou mabou le materyel la nou. Sa y criminal, kriminal mkriminal oui? wè. Est-ce qu'on comprend ça, Parce que si je ma manifeste contre l'insécurité alimentaire, et puis je me suis rendu au café, gouvernement, annonce a dit la fait canal. C'est pour mettre ensemble un canal, la fait, C'est pour balicher dans ce sens-là, pour gagner le matériel qui rentre pour abourter pour gagner le matériel qui rentre pour capable de récolter, pour gagner qu le qui sont disponible pour, paysans pour acheter les paysans, pour l'acheter ces mains. pou gen angrè ki rentre pou yo subvensyonel pou ke l kapab fè manje, oui. Pase si m di map manifeste kont gran gou, si gon aksyon gouvenman sa pose, ki kapab pèmèt situasyon an amelyore, m pa ka kontinye non san smral di voue ale, voue ale, voue ale, non. Non, moun nan pozon aksyon ki pozitif. Se pou man kourajel, pou nan avanse, pou gen manje. Men nan pe yi da iti page sa, nou kapab pou ekzant nan dosye kouran, Le jovenel Moïse no anose, la bay kouran nan 24 mwa. Tout moun dedou se manti. Se sak tap mache nan la ria, mantè, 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 mantè. Men lorive nou kaf ou wè poto elektrik la vi ni. Ou wè l rentre vre, epi nou met di fè la dan. Sa, e kriminel nou kriminel ak po ptet nou. Se pat, se pat, e dosye manti jovenel tap bay sou kesyo kouran te diranje nou, nou. Se pou vwande bezan, son lot bagay nou tap jere ou. L'organe de nan divers oui, départements mm. oujouen divers central elektrik, pil motè yo la yo apouri en barajè ya, l'envirè la ka fougon central elektrik ki konstuit, ki tab pral inogire yo touye jovenel, pajam ge kouran. La, ou baka di jovenel Moïse Demanten, no? opozisyon ki tab batay la, kriminal e nou kriminal, e lan tebe zomen e peyi ya, e ge de espas, anpre spesyal man nan département grandans, mwen men mwen te mwen, spes nanan fil Jeremie, 18 ad tan kou ran pa jou, depi la jovenel fin mouri, pagon pag potok li men, non? la, ou menm ki tap batay kout jovenel, ou te djou oposisyon, oposisyon pou fe ki sa? Bon, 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 bon son informasyon ki, nou pagay nou tan, an kouzem ki tap travay nan UDH bom, mm -hmm. e, metone, paswe ke mbato we trajik towa kon sa, msye di, si m vle kouel kouel, m, mm -hmm. Et c'est débat comme ce si il y a deux bonnes choses parce que il okay. et le en passe, en un moment, Jovenel était très proche EDH en pile. Il était très proche directeur EDH, employé EDH. Dans un moment, le monsieur, vraiment, avait s'est atterri avec l'idée ok Projet courant. Et c'est le samedi, mon cousin, c'est dans le moment ça a il vient Dans ce conduit, il vient là, il a travaillé là-dessus, il a fait l'ing. Il a ligne l'ing dans le désir, il a mis des poteaux pour faire courant et de l'un côté à l'autre. Et Michel travaille support le poids de dans le cadre projet ça. Michel travaille dans le grand dans le cadre projet ça. Et M. dit, dans chaque zone ça, Jovenel toujours venir pour parler à Négio, pour montrer à Négio qui j'en de le série de projet courant, alors le projet courant lui-même n'y a atterri. Et ou connaissez qui est le Jovenel d'Avalgette, Foucault Jodie, on uh -huh. va ah, bon, parler là. C'est le Jovenel d'Avalgette. Je suis le Jovenel d'Avalgette. Je suis le Koday. Jouvenel tabal rete Jeremie Gon ban nek ki pro jouvenel ki tabal rete nan sud okay. Dok, Gon ban nek fok tab fet pou metel kouran nan kouray mm -hmm. nan Jeremie mm -hmm. Jouvenel te wè tet li kon mwen nek ki pal rete nan Jeremie Wè sa mba kon nè se gen pro jouvenel kapten de mwen mm -hmm. se ke wè kon nè pas qui pas qui parle... Mais qui ça va le faire là Je dis, ah, qui va pas comprendre. Mm -hmm. Et je venais as besoin de mettre loin en série de nègres. Parce que quand même, Babi et M. font un bon temps dans le nord, quand ils quittent qui tout. Effectivement, ça c'est clair. Ils quittent la Haiti, ou mm -hmm. a neg, de Et c'est comme ça la politique là en Haïti. On commence à connaître, puis on devient à traîner. On vient une situation où on ne peut pas continuer. On ne peut pas continuer. On l'est ensemble à qui et en plus, vous faites succès, on est obligé de quitter. Parce qu'il y a tellement mm -hmm. de monde qui a Et monsieur dit, il a une impression. Parce que ça n'a pas gagné information, que c'est ça qui a fait quitter le nord pour aller dans Jérémy. Et éventuellement monsieur des amis, tout. peut-être la famille Cléri et tout, que tu ses commencé à des amis, monsieur, tu vas faire business ensemble. Tout ça, c'est des possibilités. Mais il dit, je sûr et certain que Jovenel c'est Jérémy, il a fait coûte que coûte dans Jérémy. Normalement. Bon, qui pas... Ki pat, mou kapat di, non sans, mou kompren sa di ya, men ki pat, ki pat yon problem, basen ke kanmen, populasyon an ta beneficiel. E nou pas pas sa monsa tou. Kote bagay la bel, se pat selman, se vre ke Jeremie tege tagye 18 etan kouranj, joun vnen l travay an pil sou grandos, an pil wout fèt, wè samdou la. Men nan nou a tou, chaje central elektrik, mou men moun brezke kontout. Kom mou te ka kompren denye man, pwemye minis lan, ale nan departement nordès. I pase devan sentral elektrik la. Men rentre kodevi. Kounya seman ev kap fet pou ekoman kodevi ka bay divers vil nan departement nan des kouran. Koman te ka komprende sa? Orge sentral elektrik ki la. An pou an pa eksemp sakafouwa. Men sakafouwa kanpe la. Nan peryode yo asasine jovenel Moizite apre al inogire. Apre asasine jovenel sak pase. Tout travay kanpe. Men pou an de problem kouran tout? Selon ça, et cousin, je me comprendre, mm -hmm. c'est M. Ouel well Tande, comme technicien en l'UDH, mais a bien, bien entendu, M. Kitessal, il traverse les États-Unis. Mm -hmm. Et, son bâle qui est stratégique, son bâle qui a longtemps. Bon, ça c'est vrai. Et, est-ce qu'on ko connaît Pellig, gain trois turbines. Pellig, où on joue, mm -hmm. Et, souvent, c'est deux quatre marchés qui ont un qui pas marché. Même vous avez menti mais pas jamais comprendre même comme ce qui qui fait que tout le pas hmm. n'a pas marché n'a pas marché au temps de gagner un quittant panne n'est-ce pas déplacé avec comme si moteur pour aller soi-disant pour aller acheter l'autre hmm. ou pour aller hmm. uh. ah, à l'étranger c'est ranger ranger le tourner avec exactement et puis c'est gola j'ai déplacé au lieu pour n'est-ce pas l'autre n'est-ce pas ranger ranger le tourner avec et n'a pas Très peu de temps après, l'yeu tout <mé> n'en parle encore. Bon, mzou bagay, dossier courant sa tellement gen mafya la dan. An gade denye man, se gwo manifestasyon, moun plato central fe pou yo gen courant. Kote peligye. Kote central peliglay. Aton, pou l'sot si la pou l'descend pato pres apres sa pou l'remonte encore. Men se kwa l'histoire? Komprende bien? Le goun nek ki si yon kontran seman vek l'Etat. 12 milyon chak mwa. Lap li lora yon bonde, epi lap tou cheti kob sa ga. Som! Nan non, non, dizon, gen non, la pa wak ki konti te lak. Se milyar gen tope wik. Gan pil entere. Gan pil ou pil entere wik. Gen ma san pi moun panse, entere ou de, de pa se menm ti, goup kwen tou utan de nou, parce yo menm tou, yo nan bata vek de lòk tou, parce ke problem kouran, gon la ajan nan kouran papi ti. Oh! Gon gros la ajan nan kouran papi ti, e se pa jodi ya nou. Dok sa vezi, e pou nge kou an apè ya, bon pa se se la boun da foun revolutyon definitivman. Mm hmm? Definitivman e la bon navon. Pou gen kou ran, vreman, fon ta batare konton seye de intere e ki kampe dan. Donk se sa ke liye. Ba, imajin nou 3 turbin, konbe kom sa pou koute ke nou e ranje tou le 3 motor yo pou yo foksyenye normalman, baske e se sou flev la l fèt. Pari en probleme glou en realite. Bon, seten pati, konpi plus toujou. Ou kompwen? Se vre ke de fwa l bese, men de fwa l konpi plus toujou. Mais qu'est-ce qu si qu que fait si c'est trois qui ont fonctionné ou quitter la Ça explique que est-ce que c'est trois pour courir la produit Qui fait que nous ne pouvons pas décider que c'est tous les trois qui ont marché Menton, c'est un secteur qui dit trois pas pour marcher, non Parce que si tu as marché, tu as courant, la population est à l'aise, tu as fait des choses, ils vont avoir accès pour gagner des frigides, ils vont conserver et manger. Vous comprenez Si tu conservez et mangez, façon n'a pas acheté 24 sur 24 là.

Oui. Sou an form den sekurite liye. Donk ou ban ki li ap bay kouran, wakant si ti moun an wale ekol tou chifone, pasen konen ayit si nou trenk kwen an aparen son tou, ou konjant si moun an prezante tou chifone, oh. nou te diye bisit maleri. Eksateman. Di bisit pov. <laughs> e jounen joun diya, jounen gaz la li difisil, si moun an si genye elektrisite, sa, sa pral pemet ke li etudye. Gede travay ou bezwen fet ou makus, ou kapab fèl nan nit pa egzab sou son bostaye. Wap koud, wap kapab toujou gwo machin elektrik. Gede travay, wap kapab fenan, noutou pa da bezwen chita la, wap ti pedal, teke tepe. Jounen jwa, tebay, sa pa preska la mod. Mm -hmm. Wap glase, tebay, wap konserve manjou. Gede bay, wachte. Ite ka fè detwa manjou, woblije manjou lon sel kou. Li pa ka konserve, pa gen kouran. Yo konsè yon fola. Fini pa kopren ke, gen posibilite pou gen kouran. Eksatèman. Men, gen... Il y a deux voix qui parlent. Il une voix qui estime que l'histoire compliqué à faire fait courant. Il y une autre voix qui décide que c'est un petit -si groupe qui contrôle parce que c'est eux qui comptent comment pour le courant. C'est dans deux voix qui ont parlé, malheureusement. Et voix qui lui même parlé dans le sens, c'est lui-même qui a gagné contrôle parce que c'est lui qui qui a gagné courant. Mm -hmm. Et lui fait en sorte que c'est lui qui a toujours gagné contrôle ça. Exactement. Les affaires qui ont été dans un petit groupe famille anti petit groupe famille un petit groupe mafia et qui gère ces domaine là pour compte eux exactement mais sauf que ça me capable dit marcus ça va pas rester comme ça va changer ou l'a virer